Bòn nouvèl TPS, bòn nouvèl pou Ayisyen k ap viv sou TPS Lèzetazini yo. Paske jij Ana Regis soti yon òdonans kote li rejte yon demann ke avoka gouvènman te fè pou yon rekonsiderasyon oubyen yon mosyon pou li te kapab vini ansanm avèk kantite prèv ke yo menm yo swadizan genyen ki fè yo vle pran desizyon pou koupe TPS pou Ayisyen yo. N ap raple ke jij Ana Regis te mande gouvènman pou yo te bay plis prèv ki fè kwè ke yo kapab koupe TPS Ayisyen yo, plis prèv ki moutre ke Ayiti stab e Ayisyen yo ka retounen lakay yo. Paske gouvènman kanpe sou agiman ki di Ayiti stab, Ayisyen yo ka retounen lakay yo, se rezon sa k fè yo vle koupe TPS pou Ayisyen yo. E yon lòt bò gen yon evèk de New York ki fè konnen ke majorite moun ki ap travay nan lopital swa enfimyè oubyen moun ki ap travay avèk ti granmoun yo se sou stati tanporè sa yo ye, si gouvènman pa pran yon rezolisyon oubyen fè yon konsiderasyon pou moun sa yo kapab genyen gwo enpak nan sektè sante a oubyen nan sektè moun k ap veye ti granmoun yo. Ebyen bòn nouvèl Èvè Jean kapab gen yon desizyon ki pran an favè Ayisyen yo nan kesyon nan dosye TPS la. Ann priye Bondye, ann priye fò pou jij Ana Regis pran desizyon final la ki ta an favè Ayisyen yo ki sou TPS Lèzetazini paske ke ou vle ke ou pa vle chak moun ki Ayiti gen yon moun li ki lotbò ke li met espwa sou li, si yo ta koupe TPS yo e yo depòte yo, ou mèt di espwa Ayiti ka fini. Menm si n ka di e petèt se la pou sa pase pou Ayiti chanje, men èske se vre? Pa bliye abòne, like, pataje, n ap toujou pote ti enfòmasyon pou nou depi gen enfòmasyon ki tonbe. Geng geng. Yes sir!